Ok, la mwen gen yon kamyonèt. An Ayiti yo rele sa yo kamyonèt. Donk se li responsab transpò. Gade nan ki, nan kòman ke yon òganizasyon toujou ap sipòte des personnalités ki kapab subvenir à bezwen. M pral jwenn mèt machin sa a ki pou lenstan se li menm ki pèmèt li reyalize tout sa ke li menm li genyen nan vi. Li gen fanmi, li gen fwaye. Donk se gras a machin sa ki kapab li fè li kapab viv. Donk, kòman nou ye gason? Anfòm. Anfòm. E sa se machin ou? Wi, sa se machin mwen. Ok, donk eksplike mwen kòman ke ou te fè gen machin sa e èske se òganizasyon an ki te finanse li a 100 pou 100 oubyen ou te gen kòb pa w, donk ou te mete epi tou yo menm yo fin ede w? Wi, but pou m byen di w, mwen te gen pwojè pou m te gen machin nan deja, se gras a òganizasyon James Inc lan, ou konprann sa m di w lan, ki ede m finanse pwojè a. Epi finalman, bon, m ap woule la kounye a, bon, m rezoud pwoblèm familyal mwen, ou konprann tou sa. Ou konprann kounye a, gras a òganizasyon an tou, m vin gon lavi miyò. Oh, ok, trè byen, trè byen. Donk sa vle di oparavan ou pa t bon? Non, m pa t bon menm. Ah, ok, m dakò e m byen kontan. Donk èske w t ap toujou konsidere e konseye òganizasyon an oubyen moun ki responsab òganizasyon pou yo kapab toujou sipòte lòt moun? Wi, se yon bèl inisyativ, m renmen l, m p ap ba w manti, m renmen pwojè a. Sa vle di m ta toujou konseye òganizasyon an pou l ede yon lòt moun tou. E pa sèl mwen menm, sa vle di tout moun ta patisipe. Ok. Vwala, ou konprann sa m di w lan. M ap gade machin nan la, li genlè gen yon ti pàn, donk nou ap ranje l la. Wi, n ap ranje l la, l gen yon ti pàn, nou li kanpe, epi te gen mekanisyen sou li jodi an. Ah, ok. N ap rebalanse? Wi, m rete kwè dè demen, pwoblèm nan ap rezoud. Dakò. Mèsi, se te yon plezi. Enben, pa gen pwoblèm.